Depi kòmansman mwa novanm 2024 la pou rive jounen jodi a, polis nasyonal la tanmen yon seri operasyon ak entèvansyon polisyè avèk sipò Misyon Miltinasyonal Soutyen ak Sekirite a, MSS, nan depatman Latibonit, sitou nan rejyon Ba Latibonit. Nan kad operasyon sa yo, ajan lòd yo atravè inite espesyalize yo nan kolaborasyon avèk Misyon Miltinasyonal Soutyen ak Sekirite a, MSS, rive rekipere epi repran kontwòl komisarya Lyankou 25 novanm 2024 pase a. Polis nasyonal la ki chak jou montre detèminasyon li, pa deside fè bak nan trake bandi yo. Se nan sans sa a, lapolis nasyonal la, fòs MSS la, rive repran kontwòl komisarya Ti Rivyè Latibonit ke bandi Gran Grif Savyen yo te atake, piye, vandalize epi mete dife ladann nan dat 12 avril 2023 a. Fòs lòd yo kontinye ap mennen operasyon nan zòn Kafou Pèy, Pon Sonde, epi paralèlman ap prepare estrateji pou atake fwaye gang ki nan Wo Latibonit yo. Lapolis mande tout moun nan depatman Latibonit la ak sila yo ki nan lòt depatman peyi a, kontinye kolabore ak PNH nan kad maryaj polis popilasyon an, MPP, yon fason pou n ka kontrekare plan bandi, kriminèl, asasen, san fwa ni lwa yo ki toujou ap chèche simen kawo nan mitan popilasyon sivil la. N ap soulinye, wo kòmandman PNH la, sou lidèchip kòmandan an chèf li, mesye Rameau Normil, renouvle angajman ak detèminasyon l nan kad batay k ap mennen nan kat kwen peyi a, nan objektif pou lòd ak lapè retabli sou tout teritwa nasyonal la.